Fatra sa ki nan tèt polis la, fatra sa k nan tèt dcpj a, èske trafik ògàn legal an Ayiti? Èske nenpòt ti jèn ka annèk leve demen si Dye vle al di l pral fè trafik ògàn alèz, leta p ap arete l? Èske sa legal fè m konnen? Paske apèn yo jwenn tout zo mò lakay li, Leta bèbè sou sa, yo pa voye yon envitasyon bay APED pou yo ta di kòman zo mò sa fè lakay ou. Pastè Moïse ap kanni nan prizon jis paske l te kanpe pou l te fè travay kanal pou peyi Dayiti, paske l met diri KPK, li met pwodiksyon nasyonal an valè, l ap kanni nan prizon pou sa. Poutèt li gon izin diri, yo fout li nan prizon pou sa. Apèn ki gon izin ògàn, izin kokayin, leta ap ba l sekirite. Èske on jèn ki kenbe zam ilegal nan men l nan peyi sa, èske l se bandi? Non. Pou mwen menm, s on nèg k ap defann tèt li aktyèlman la. Si pastè Moïse te di l kenbe yon zam ilegal nan men l pou l defann tèt li pou n pa ka arete l nan kondisyon n ap fè l enjistis la, nou ta pral rele l bandi? Nou konn konbyen malere ki pa t aksepte nou arete l inosan epi kenbe zam pou l goumen avè nou jounen jodi an ki pot non bandi? Pastè Moïse ki nan prizon, jij la mawon pou l pa vin tande pastè Moïse pou l pa libere l. Epi apèn yo jwenn tout zo mò lakay li, kokayin, fatra sa yo pa ka di anyen, minis jistis kalanbè pa ka di anyen. Eske trafik ògàn legal Ayiti, demen si Dye ve yon ti jèn ka vini, louvè yon biznis la li di se trafik ògàn li pral fè ladann, eske sa legal fè m konnen? Paske pou apèn li legal. Kalanbè minis jistis pa ka di anyen. Dwa de lòm kalanbè pa ka di anyen. Chèf lapolis kalanbè pa ka di anyen. Chèf dcpj kalanbè pa ka di anyen. Mesye nou raz. Epi pastè Moïse ap bwè prizon pou yon izin diri, apèn ap kale kò l pandan l gon izin bòz ak izin trafik dògàn. Pataje videyo a pou fatra yo wè l.